Se aktris pa nou an, Queen Kiki. So, timoun, jodi a m vini ansanm, m vini la ansanm avèk yon ti tèt prank pou nou, timoun. Prank lan se, m pral di San Rival ke m deside met bebe nan òfelina, ke bebe ban m twòp pwoblèm, bebe ap pede kriye tanzantan, ke m deside mete l nan òfelina, so pou m ka wè reyaksyon l. So, mwen swete nou rete la pou n gad videyo a jiska lafen, pou n ka di nou kijan, pou n ka fè kòmantè pou n di m kijan ti tèt prank lan te pase. Avan tou, m ap mande pou nou abòne, pataje, like, fè kòmantè pa nou an. Epi tou, gade videyo a jiska lafen, jan m te di talè a. So, m pral plase kamera yon kote pou l pa wè, paske se yon moun ki entèlijan anpil. Depi w wè kòmsi jan de bagay sa yo vini, paske m pa konn di l deja. Deja, depi w wè jan de bagay sa yo vin devan l, li toujou ta, li toujou met nan tèt li ke kèk prank, toujou ta voye je l gade pou wè. M plase kamera yon kote fon timoun. So, ret swiv avè m. So, timoun, ok. Kounya, m sot ranje kamera, timoun, sot pale avè l nan telefòn, li di l prèske rive, l nan wout, li prèske rive. So, timoun, m pral lage bonm nan nan kòlèt li, rete swiv pou n wè kijan l ap reyaji, timoun. So, timoun, li genlè prèt, li genlè rive, wi. M ale, m ale, m ale, m ale. Antre. Antre, antre, antre. Pou dat m ap frape yon pòt la, ou ret la, ou ret la. Kot lòt grann nan te? Kounye a m antre, bebe m tou sal. E bebe w toujou sal, e trè byento w p ap jwenn bebe pou salye cheri. Pa fè sa. Paske w p ap jwenn bebe pou salye trè byento. Paske l te fè cho. Gon bagay pou m di w wi. Pale non, gon bagay pou di m. E, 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 e. Bebe, bebe ban m anpil pwoblèm nan kay la. Mwen pa ka dòmi kou l jou, kou l jou m oblije kouri leve pou m pran yon timoun, timoun nan leve anvan tout moun. M deside mete bebe nan òfelina kou bebe gen yon laj kòman yon dizan, kenzan yo m pral dèyè l. M pral dèyè l men kounya n ap mete l nan òfelina pou n jwenn yon ti libète ou konprann. Pou nou jwenn yon ti libète. Oh men sa w ap di konsa, w ap pale bagay serye, bon m gentan. Kounya bro, sot bwè la, sot bwè kleren rad la. Bon m gentan kontakte yon moun. Kontak, poukisa w kontakte moun nan? Pou l ka vin pran bebe paske m di m prale. Al met tèt ou nan òfelina pito. Al bay serye m ap pale so m ap pran pou bay bebe pou bebe ale. Ki bebe? Ke w vle l ke w pa vle l bebe sa. Kounya kiyès ki lè w fè rèv sa la pa boule zòrye a? E w konnen bon m di w m ap met bebe nan òfelina m w ap ban m pwoblèm. Oh, oh, w ap fè timoun nan ban m kou. Ke non. E vre, m pral met bebe nan òfelina. So, se dènye mwa bebe. Se pa yon kesyon de pa ka okipe. Se pa pa ka okipe. Se yon kesyon de timoun nan ap pede. Èske ou pa la chak tan, pa vre? Se mwen ki konn doulè timoun nan. Kilè m pa la chak tan? E lè w al travay. Èske pa mwen ki rete ansanm avè l? Hein, pou jis lè w vini. Ou sou moun wi. E mwen ki rete avè l, se mwen ki ba l manje paske se m wè jis kounya m si dòmi tèlman nan je m, men akoz de li menm ki la, ki je l klè a m pa ka dòmi. E timoun sa depi l pap dòmi ou pa ka dòmi. Lè je l klè l ap pati, yon bebe li l ap pati. Men ou èske ou konnen timoun ou ap dakò kouche pou mwen m ap dòmi? Tande banm tèt mwen tande baz. Beny papa. Ike, ike, non, bay se m ap pale. So m pral kòmanse, ban m tou bon rad pou met sou li paske mwen m pral mete l nan òfelina. So m fenk sot pale a moun nan la, bon m sere li nan. W ap pale tenten, kite w ap pale tenten. Tenten w gen pou pale. Nigga John wo, ti papa wo, ti papa wo, ti papa wo. Alò, wi bebe prè, wi m sot pale a papa l. Ki bebe t prè a Keyinda? M sot pale a papa l, papa l dakò pou òfelina a paske. Wi m byen di w, wi m te byen di w, wi mwen di w konsa, nou pa gen pwoblèm non n ap peye w pou w okipe l nòmalman, n ap peye w, si pou nou peye w n ap peye w, men lè li gen omwen dizan, dizan, dizan oubyen devan tou, nou ka al dèyè l. Bouke nan malad timoun nan tou konsa de baz. Ou pap wèl ankò. Kote w pral avèl la? Ou pap wèl ankò. Kote w pral avèl la? Ou pap wèl, se kou wèl, ou pap wèl ankò baz. Gade timoun. Timoun nan se yon prank pou mwen. Vin ak timoun. Kounya, kounya, kounya. Pou mwen prank kot kamera la. Kounya, kounya, ta la timoun nan la. Kot kamera ou prank. Kamera la, mwen fè. Kounya, kote ta la. Se m te wè la avè. Mande kamera. M pa fè jwèt sa avè m. M te fini siprime videyo sa, m pa fè jwèt sa avè m. Ay, timoun. M prank li, timoun, m prank li. M pral vire kamera, guys. M te oblije koupe videyo a pou m te ka tounen kamera pa devan. M di koupe, siprime videyo la nèt, m ap fè tenten. Ah! M pran. Pale la, sa w ap di Queen. Team Keke. Team Queen Keke. N ale di, di. E fini yon timoun, yon timoun do touni nan yon bagay, m tande w pral fè prank. N ap bare bebe a, n ap bare. Ah, m pran, m pran, pa fè m sa, m pran. Nan kisa w pran m nan? W ap pale tout tan. M pran nan prank, paske gentan, ou te gentan, ou la kote w te wè la pitit mwen la. Hey, Queen t ap mouri sou kont ou. Ale, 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 vin di team nan, vin di team nan pou ka pou videyo a pa twò long. Team. Team Queen Keke. Team Queen Keke. Team Queen Keke, ke team Queen Keke. So, timoun, se la m ap mete fen avèk ti tèt prank la. So, si nou te renmen. Ou mèt mete toto sou timoun mwen, baz. Si nou te renmen ti tèt prank la, timoun, n ap di m kijan prank la te pase, epi n ap fè kòmantè pou n di ki nouvo prank mwen dwe fè sou li, timoun. Si nou te renmen, n ap jis di m, guys, m renmen nou anpil. Bizou. Pa bliye abòne, pataje, like, fè kòmantè pa nou an. Bye bye pou yon lòt prank.